Bagay ki gen nan la Repiblik la an Ayiti, se pa ti bagay piti non. E mwen menm, se pa mwen ki anvi di w a bouch mwen. M anvi ou menm kite w wè sa k ap pase, m ap sèlman la pou m eksplike w, pou evite ke gen bagay ou pa konprann. Sa k ta di w si ta gen jij ak tout enspektè jeneral lapolis ki ta nan konplo pou enstale yon lòt prezidan jounen 7 fevriye a menm nan plas Jovenel Moïse? Hum. M pa vin la pou m vin di w koze. M vin fè w wè koze e m ap ede w konprann. Rete la, paske sa w pral wè la a, hum. Antouka. Youn nan pi bon fason w ka sipòte travay sa a, se lè w kite yon like sou videyo a. E lè w fè sa, li fè kè m bat fò. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye ap ban m sipò, kontinye ap ban m love la. Chak fwa w fè l, e la pou ta ye pou wè. Franchman, m pa gen mo pou m remèsye w. Premye minis Joseph Jouthe avèk minis jistis lan, yo pa t mete dlo nan bouch yo pou yo te di men sa k ap pase nan la repiblik. Ban m kite w tande bagay ki gen nan koze sa a pandan mwen menm m pral eksplike w an detay pou w ka pi byen konprann kisa k ap pase nan la repiblik. Ou wè lè yo fin pale w de dam sa a ou tande premye minis Jouthe di w l konn kiyès li ye a, Anben, mwen menm, m pral fè w tande vwa dam nan ak tout kòmandan palè nasyonal la pou w wè kòman bagay la t ap maniganse. Mwen oblije devan laprès pou m ap bay eksplikasyon sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Taba yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kou kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa a, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, 2 wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Sèvis ransèyman peyi a dejwe yè swa yon gwo tantativ koudeta, yon gwo konplo kont la sûreté intérieure de l'État. Yon gwoup moun ki tante enfiltre sèvis sekirite Palè Nasyonal lan pou yo enstale yon jij nan kou kasasyon ki te twouve l nan menm espas sa ak konplotè yo. Nan moun sa yo genyen yon enspektris jeneral PNH la. Dcpj ak pakè Pòtopwens e Kwadèboukè mete tèt yo ansanm pou pwoteje Leta. Nou te di l klèman ke tout moun ki ap sipòte, k ap finanse zak brigandaj, zak tèworis pou destabilize peyi a, n ap rive sou yo. Jodi a se yon viktwa pou eta de dwa, pou demokrasi. Ankèt kriminèl la ap kontinye. lajistis ak lapolis ap kontinye depiste tout konplotè ki kont demokrasi. M ap mande pakè ak lapolis pou yo rete vijilan pou pwoteje popilasyon ak peyi a. Moun sa yo ki se pwent aysbèg siyen yon pwotokòl dantant ki gen 16 paj, ki gen siyati jij sa ak lòt moun yo ki aktyèlman ap reponn kesyon lajistis. M ap raple tout moun ke lajistis pa ka nan fè politik. Fòk li rete neut. Se yon wont pou jij twouve yo ap fè konplo pou fè koudeta pou destabilize Leta. Lapolis mete men sou tout zam ak lajan ki te nan men yo. Menm diskou jij la ke nou jwenn lakay li te prepare, enprime pou l te pwononse aprè yo te fin pran daso Palè Nasyonal. E selon dènyè enfòmasyon ke yon zanmi rele m li ban mwen, yo te genyen blan avèk yo. Tande non. Yo gen blan dèyè yo. Alò m pa renmen di blan men pito m di etranje. M gon blan k rele m, mwen menm wi premye minis. Mesye a rele m li di m li se yon prens. E li gon lo lajan ke l bezwen pote nan peyi Dayiti. Epi m jis verifye fich teknik misye epi m voye l ba li. Yè swa, misye pale kreyòl pi byen ke mwen. Bon, manman misye ki t avè l di m ke l se moun Lagonav. Alò, se pou eksplike n ke plen bagay k ap pase, e jan jounalis la sot di a, paske jounalis pa oblije rakonte w sous li. Sa vle di jounalis pa ka bay manti lè l di w tout moun gen blan yo dèyè yo a. Se vre. Li konnen de kisa l ap pale. Men tou, fòk nou bat pou nou pa pran nan blan mannan. Paske lè nou pran nan zip, se nou sèl k ap rete ladan l. E m ap lanse yon apèl o kalm, o dyalòg. Mwen menm, mwen pa yon moun ki vyolan, mwen pa renmen wè vyolans. Vyolans p ap mennen ankenn kote. E gon atis ki fè yon mizik, Vyolans pa fè sans. Mwen pa janm wè vyolans mennen ankenn kote. Ale nan eleksyon, koutize pèp la, anime l, fè l vin nan eleksyon, fè tout patisipe nan eleksyon pou n genyen pouvwa. Menm si yo di tout pouvoir vient de Dieu, men si n chwazi demokrasi, an nou kite demokrasi a mache. Mwen si m t ap chwazi, petèt se pa sa m t ap chwazi. Men m nan yon peyi ki an vwa de devlopman, m ta ka di, k ap travay tou pou enstale demokrasi. Gen anpil demokrasi nan mond lan, men nou menm nou bezwen yon demokrasi ki kole avèk kilti nou, avèk abitid nou, avèk mœurs nou. Ou tande koze? Yo arete enspektè jeneral la. Yo arete jij la ak yon pakèt lòt moun. Donk, ou ka konprann ki valè bagay opozisyon an t ap planifye yon sèl kou. Lè w tande reyinyon pasi pala, reyinyon iks, reyinyon lotbò, ou panse se jwèt? Lè w wè CSPJ soti yon nòt pou di yon seri de bagay, ou panse se jwèt? Men lè konsa l poze yon pwoblèm. Lè lajistis nan politik. La ankò konstitisyon nou an bay pwoblèm. Bon, kounye a ann kite priyè ann pran kantik. Ou ta renmen konn de kiyès premye minis la t ap pale petèt pou ka gen prèv fò w ta tande yo. Bon m envite w tande kounye a planifikasyon kòman l t ap fèt antre enspektè jeneral lapolis lan avèk kòmandan palè nasyonal la. Alo? Wi, wi, alo. Wi, mon kòmandan? Bonjour, c'est Dimitri. Wi, mon commandant, je suis en attention, hein. C'est Dimitri. Oui, c'est bien moi. C'est Gauthier. C'est Gauthier. Oui, mon commandant. Ok. Wi, alèz. Écoute, e m resevwa lòd de département d'État. Ok. Léo. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou n te planifye certaines choses. Clair. Non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Donc, et Civil est là. Non, Civil est à son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. E yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tripotay lakay. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans Sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan tout vizit. Alo, alo? Wi, wi. Wi, la, pa de vizit. Ok, pa de vizit. Ok, men, une seconde, men pa de vizit depi le 5, ki vle di depi demen? Non, pa de vizit la, se depi le, bon, non, tout vle di le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Nou pa tolere ankenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Trè byen. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si n gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, ki sa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. L ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok, èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke ban m kopye rapidman. Ok, ok, wi, wi, j'écoute. Donk, mentnan, sèlman l'ambassade américaine, sèlman l'ambassade du Canada, de France. Ok. E fò m konnen, e fò m konnen. Ok, ce serait vous informer. Ok. Wi. Alo. Bon, kòmandan, mil ekskiz, te gen moun bò kote m, mwen pa t ka pale, kòmandan. Oh, se vre, m te sispèk sa, wi. Wi. Ekout, e, mwen te bezwen w. Ok. E, tande sa m di w. Èske w konnen gen yon sèten Edouard Ambroise? Ki bò, mon kòmandan? Edouard Ambroise, yo di m se zanmi Raguel li ye. Ok? Edouard Ambroise, ok. Li se zanmi, li se zanmi kòmandan Civil. Yo di m konsa ke li ka menm ta gen yon kat daksè palè nan men l deja. Ok. E yo di m konsa ke se li menm, w ap tande m? Ok. Se li menm ki pral fè lyen ant mwen menm avè w. Edouard Ambroise, se li ki pral fè lyen ant ou menm avè m. Mwen menm avè w, w ap ban nou pi kòb avèk 2 USGPN. Paske kounye a m bezwen w ban m efektif tout moun ki an kondisyon yo pou yo asire nouriti yo epi avèk frè. Nouriti e frè. Pou tout moun ki an kondisyon. Edouard Ambroise. Men yn segonn mon kòmandan, bat la fè kounye a, sa di ke m p ap pale avè w ankò, se ak Edouard Ambroise m pral pale kounye a? Non, w ap pale avè m, men se mwen menm k ap fè lyen ant mwen menm avè w. Si gon bagay pou fè, eskize, si gon bagay pou fè, l ap vin pote manje, ou konprann? Ok. Epi l ap pote bagay pou pote yo, m ap ba l yon pikòp pou l fè sa. Epi aprè mwen di w samdi swa, samdi aprè midi. Ahan, demen aprè midi. Ahan. W ap gen pou voye 20 a, ant 20 e 30 USGPN nan Petibwa. Ok, ant 20 e 30 USGPN nan Petibwa, m ap ekri nòt m ap pran la kòmandan. E 20 a 30 USGPN nan Petibwa, samdi swa. Bon, pa gen lè. Wi. Samdi, samdi, bon. Samdi swa, samdi aprè midi, paske bagay yo te ap kòmanse dimanch, ou konprann? Ok. Wi, misye ap vini. Di m ap vini. Ou konprann? Donk, e se mesye sa, Edouard Ambroise la, ki pral asire tout bagay. K ap pote nouriti bay moun ki nan Peti Bwa yo tou, bay moun Bwa Wou, epi ki konnen efektif la, sitou pou m konnen, pou m asire frè. Ok. Trè byen. Ok? Trè byen. Ok. Trè byen. Men. Ok, men jiska prezan, ou poko ban m lis lan, non, mon kòmandan? Non, m poko ba w lis la. Lis la ap fèt toujou, konprann? Ok. Ok, m poko jwenn lis la. Ok? Trè byen. Fè atant BGPN nan Peti Bwa, m konnen ki efektif pou achte manje e frè. Nou nonm de moun ki an kondisyon. Men yon segonn, men manje e frè a, se sèlman pou 20 a 30 moun nan oubyen pou tout USGPN ki. Non, pou tout USGPN, ikonpri 20 a 30 k ap bò kote m yo. Enben ok, trè byen. Ok, ban efektif la, bagay yo pou m konnen, ok? Trè byen, trè byen, mon kòmandan. Ok. Ok. Ok, ok. Vin chèche. Trè byen. USGPN, paske m loje nan Peti Bwa. Ok, ok, trè byen. Donk, a di ke, bon, kòmandan, tu sais que je vais, m vle konn tout operasyon bagay la. A di ke toi, tu seras à Petit Bois. Donk, tout deplasman, ok, ap asire l mwen menm. Wi. Trè byen. Voye deplasman pou mwen. Ok. Paske lè sa a, èske m ap gen tan, m ka vini pandan se tan bezwen vin fè yon, alafen, vin fè yon gade, e kote, enstalasyon ap fèt. Trè byen. Nou pale a. Trè byen. Ok? Trè byen. Ekout, ou menm avèk sivil, sivil tou. Ou wè ki bagay ki gen nan la repiblik? Ou wè nan ki sitiyasyon nou ye? Hum. Gen de bagay petèt menm lè yo ta di w li ou te ka gen difikilte pou kwè. Men lè w konnen se nan Ayiti, hey! Bon. Antouka, gen anpil aktyalite paske gen anpil katouch k ap chante la a nan mitan kè Pòtoprens. Pa deplase, paske de tanzantan m ap pote aktyalizasyon pou ou, ou konnen 7 fevriye a se yon jounen espesyal, bagay yo anpil e mwen m pap lage w yon segond paske se pou ou m ap travay. Rete la.